sispann. Men mwen pa lan bagay sa yo. Se sa k fè gon bann nèg ki. Gon bann nèg ki genyen gwo pwoblèm avè m. Wi. Gon bann nèg ki genyen gwo pwoblèm avè m. Paske gon bann nèg isi, m vin fout yo leson. Leson lan mikwo menm pou m montre nou emisyon lè w ap fè sa fò w gen diyite, fò w gen pèsonalite. Fò w gen pèsonalite avèk diyite epi fò w gen sansiblite pou pèp la. Pou w pale pou li. Ou pa ka se vòlò e zenglendo, ou manje tout fòm lajan epi w ap pwopòze w ap pale pou pèp. Gen nèg ki nan mikwo la k manje kèlkanswa lajan an yo manje l. San yo pa pè. Epi lè yo moute nan mikwo, y ap pale pou pèp. Menm pèp yo pwopòze y ap pale pou li a, yo gen koneksyon ak gang yo k ap kraze bounda pèp la. Y ap manje, y ap manje lajan gang. Mwen di nou lè nou wè Babekyou pale. Gen 50 pousan nan sa l di yo se manti, men 50 pousan nan sa l di yo tou se verite. Lè nou wè Babekyou pale. 50 pousan nan sa l di yo se verite. Sa k vle konprann, n a konprann.